everybody and welcome to Sisi Liye Chérie! Yes! Hello, hello, hello everybody and welcome to Sisi Liye Chérie! Yes, listen guys, se sezon nimewo 2. Sisi Liye Chérie, we are back. Nou retounen, nou retounen cheri. Listen, this is excitement pou mwen paske mwen sonje w, mwen konnen ke ou sonje m tou, ou ta renmen wè mwen, te renmen wè w, e men nou la cheri, nou la, nou tounen pi fò, pi byen, pi bèl. Alright, so, kòm ou wè, ki kote nou ye? Nou nan festival la nan Miami, ki se yon festival de Haitian Flag Day n ap selebre, nou genyen Global Match Soccer ke n ap selebre, e ankò, ou gen Sisi Liye w ap selebre, cheri. So, nou pral gade anpil bèl moun ki pral chante, ki pral danse, ki pral pèfòme pandan sware a. N ap fè yon pakèt entèvyou avèk yo, pale avèk yo, chèche ti koze nan men yo, ok? E konsa, n ap pase yon bèl, bèl first show en retour de Sisi Liye sezon nimewo 2. Until then, my love, stay tuned. Pa al pyès kote, chita kote w ye a la, epi ann nou pase yon bèl ti moman ansanm. Thank you guys and welcome back everybody. Welcome to Sisi Liye Chérie. Yes. Ou tande nou la, se Sisi Liye Chérie. Until the next interview. Hello, hello, hello everybody. Ok, so nou retounen. N ap selebre Madan Gougous 23e Festival World Cup la nan Miami, andedan FIU. So, ankò, nou gen yon pakèt star ke nou pral wè jodi an. Nou pral wè Bedjine, nou pral wè T-Vice, nou pral wè Cadillac, nou pral wè anpil moun, ok? So, rete branche kote nou pral fè entèvyou avèk anpil ladan yo pou nou chèche yon pakèt bèl ti koze, yon pakèt bèl ti pawòl kote nou pral pale avèk yo la nan entèvyou nou yo. So, stay tuned, epi n ap tounen tousuit. Let's go. Madan Gougous, let's go. Ah! Hold on tight, it's gonna get pretty poppin'. What? FIU! Nou lage, nou lage, nou lage, nou lage, nou lage. Avanse sou djaz la, tonnè! One, two, three, vanse! Hey. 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 Tout moun konsa, konsa, konsa. Hey. Konsa. Tout moun konsa, konsa, konsa. Tout moun konsa, konsa, konsa. Woy! FIU! Gade, kiki, kite l mache, kite l mache. Woy! Si n ap fete la, leve drapo anlè, leve mouchwa anlè, leve kepi anlè, vire, vire, vire mouchwa anlè, vire, vire, vire kepi anlè. Woy, FIU, mwen di, kite l mache. Gade, mwen di, kite, kite l mache. Woy! Lavi nan men w, ti medam chante. Lavi, tounen boule pou a chante. Lavi, Fayou, Jeff chéri, kite l mache, Jeff. Woy, ki, ki, mwen di, kite, kite, kite l mache, bi. Èske gen Ayisyen la? Èske gen Ayisyen la? Jeff poze, Jeff poze. Gade. Jeff. Hello, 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 everybody, and welcome to Sisili Chérie. Okay, listen, guys. We just heard, nou fèk tande Eclair ki monte stage la, cheri. Yo sot kraze stage la ba nou. So, what is your name? And I know you guys are, you're the singer, you're the main singer, and you are The band leader. The band leader. Okay, so what is your name? And tell the public about Eclair a little bit. Hey, how you doing? I'm Jeff. Eclair. Wow. Eclair is a vibe. We started this foundation, just us musicians, brothers, during COVID. We were just jamming out, and then one day we decided to do a party 2 years ago, and from there we've just been doing parties and just been vibing. We're trying to bring a new vibe to the scene, trying to do different things, and just enjoy each other. You see what I'm saying? Bring a new wave. Awesome, awesome. I love the vibe that you guys do bring. It was really nice. Okay, so T Mike, I heard you singing, and you got some, you know, you singing this song and that song. You go to reggae, you flipping it, and you like reversing it. So what actually is your favorite genre, first of all, and what brought you in Eclair? Oh, you said my favorite drummer? What's your favorite genre? Because I see you flipping and you flopping. I love all type of music. So I love trap, all type of music. So you know what I'm saying? But I choose konpa because at first I'm Haitian. Right. So basically, so I'm a Z. You know, so it gotta be konpa. So yeah, I'm enjoying it. So right now, that's my band right now. You know, Eclair, we're doing it big. Good. So are you guys, do you guys have any projects coming up? You have any music coming up, new music that we should be expecting anytime soon? Well, of course, we're always working, man, but we like to give people surprises. We don't want to announce anything. We just want to catch people on the Beyonce vibe. You know, she just dropped and nobody knew, and they just enjoying the vibe, you heard? M konprann. So, kounya la, mwen se an anglè sèlman n ap pale. Èske w pale kreyòl? M ka pale yon ti kreyòl, m pale ti fransè tou. Comment ça va? Ça va bien. Ok, ok, ok. So, pou ou menm, kite nou ale avèk yon ti chanson, because m renmen vokal la ou sot bay la. Lage yon ti bagay pou piblik lan for me right quick. Oh! Ou pati kite mwen pou bèl moman nou te pase. Kounya nou oblije separe. Rès la pou bal. I love it, I love it. You just heard it. Eclair and you. Oh, Sicilie chérie. All right, thank you guys. Nou pral fè yon ti mouvman la. Nou pral fè yon ti mouvman la. M swete tout moun ki la, nou konnen. Se vre videyo a poko sòti, men challenge lan deyò deja. Weba. Weba, gade sa. Nou fè a, a. Es verdad, ah, ah, quiere más, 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 no puede parar. No puede parar. Ah. De verdad, ah, ah. Quiere más, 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 no puede parar. Tande sa. Así voy yo, así voy yo, viviendo la vida, epi ap La vida, oh, eh, eh, ah. Así voy yo, así voy yo, viviendo la vida, epi ap La vida, oh, eh, eh, ah. Así voy yo, así voy yo, viviendo la vida, epi ap La vida, planèt la. Djaz ti bebe a. Djaz planèt la. Mezanmi, ann ap chante. E A! Tout moun nan sal la. Tout timoun yo. Tout granmoun yo. Montre m ti dans la. Tout moun ti dans la. Djaz planèt la. Se sa. E A. KPS sèlman. E A. Ou sot tande Klass ki sot ap ba nou nouvo, nouvo mizik ke li genyen. E nou, mizik sa ap frape tout kote nan lemond. Ayiti ap e A, isit ap e A, Kanada ap e A, Paris ap e A, menm Dubai genlè ap e A, cheri. Men actually, they had to leave, nou pa t ka fè yon interview, but nonetheless, nou byen pase nou avèk Klass li ye, cheri. E pa sa li ye, men ou konprann bagay la. Anyway, enjoy the rest of the show. Next band, n ap branche ankò. Genyen nan nou ki zanmi m k ap tcheke moun mwen. Rèd, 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 pèp la. Mwen gen tout prèv ak tout tèks nan telefòn mwen. Se nou chak jou k ap ban m bas, nou k ap ban m konsèy, k ap ban m bèl klas. Te ka fè deblozay pou m, pou m jere zanmitay yo. Chante! Se pa konnen m pa konnen, mwen jis fè yon chwa pou viv byen. Se pa konnen m pa konnen. Sa nou fè, nou just pa pale. Se pa konnen m pa konnen, mwen jis fè yon chwa pou viv byen. Se pa konnen m pa konnen, mwen just pa pale. Mwen konnen yo. N ap viv avèk yo. N ap viv ak yo. Hello, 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 everybody, and welcome to Sicilie Chérie. Ou wè kiyès ki kote m nan? Ti Joe, the man, the handsome man. Gade, m pa konn si madanm ni ap tande, but baby, this man is handsome, okay? All right, Ti Joe, bon mizik, dènye mizik ou lage a. M pa pale? Èske gen yon moun espesyal w ap voye yon ti pwen? W ap di w pa pale. M pa konn nan etchemay la, youn nan djaz yo, m pa konnen. Eksplike m byen. Bon, écoute, se yon bagay ke nou genyen lakay nou nan kreyòl la. Alò, fò m di bonswa, bonswa dabò nan tout show a. Mèsi mon amour dèske w genyen nou la. M ap salye tout ekip la e avèk tout telespektatè yo k ap gade la. M chante reyalite, m chante sosyal, m chante peyi, m chante lanmou, m chante tout bagay. Nou chante sosyete. E malerezman, mizik sa a, youn nan rezon ki fè l ale rapid, se paske tout moun ka relate. Tout moun viv yon sitiyasyon konsa avèk yon zanmi, yon bon zanmi, yon fanmi or anything. So, se pa yon eksperyans m ta ka di pèsonèl ki fè m ekri mizik la, men m ka di w ke sa te rive m way before anvan m antre nan mizik sa. Sa vle di ke se de bagay ki rive m tou. M pran kout lang nan men nèg pou fi. Mwen, m konn pral fè yon bagay epi se yon zanmi oubyen yon fanmi ki bòykote l. Oubyen yo, oubyen souvan ou gen de moun ki bò kote w, ke w ap viv avèk yo, ki ka petèt konn di de bagay sou ou, epi yo panse w pa konnen, oubyen epi ou menm ou just viv avè l. Ou just viv avè l, just pou evite deblozay. Fè kòmsi w pa konnen. Fè kòmsi w pa konnen. So, se sa k tout cham mizik la. Ok, so kisa ke nou ka ekspekte nan men w, paske m konnen ou fèk sòti ak mizik sa a, like what, do you have an album coming out? Èske gen lòt pwojè ke w ap travay sou yo nan moman? New project, new project are coming. Nou genyen notamman AWM, on labèl ke m fèk fè, ke m ap travay avèk 2 jèn ke m pral lanse. E mwen gen on jèn Jakmèl e on jèn Okap ke mwen pran, ke mwen fòme. E mwen fè album pou nèg yo, mizik, video and everything. So now I'm gonna sell them. Nou pral kòmanse fòme on lòt jenerasyon. Byen antandi, on jenerasyon a ma manière. Sa vle di ke the way I see music, the way I understand it, and the way I feel it. So, mwen pa gate talan nèg yo, but just poli, si w vle, m ede yo poli, epi m ap ede yo lanse. Donk, nou gen pwojè sa k ap lanse, epi apre sa, pwojè pa m, se tanzantan n ap jwenn yon nouvo bagay. Tanzantan n ap jwenn yon nouvo bagay. Mwen kontan sa. Well, mèsi anpil pou 2 ti segonn sa ou ban mwen, mwen renmen l anpil. Ok, so, n ap swiv avèk plis moun ankò ke nou pral interview, men jodi an, se nèg sa. Sa se pa m li ye. So, Sisi li ye cheri. Talè, interview a fini? Interview a fini. So I can kiss you now. You can kiss me. Mwah! Ay! Sisi li ye cheri. Woo! Ladies. Woo! Yes. Woo! Hello, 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 everybody, and welcome to Eden Dream Services. I know, I know, I know, di Nancy, sa k pase Sisi li ye. Well, Sisi li ye, gen anpil moun ki pa konnen ke mwen se yon kontab tou, mwen gen vi pwofesyonèl mwen, ke mwen genyen, ke ki nan domèn de kontab, ki nan domèn de ranje kredi, ki nan domèn de ede moun pou yo fil food stamp, e menm ka ede ou nan afè de imigrasyon. So, si ke ou ta renmen sèvis mwen, ou ka toujou rele mwen nan 305 910 77 67. E ofis mwen lokalize nan 140 60 West Dixie Highway. E se Miami, Florida, 33161. Ok? So, se la ke si w vle ke vini pou ranje taks ou, pou fè taks ou, si w gen des années de tax ke w poko fè, ou ta renmen fè yo, oubyen ke ou ta renmen ranje kredi ou, jwenn enpe enfòmasyon nan afè de imigrasyon, vin ede w nan tout lòt domèn de biznis ke w bezwen. Si w vle kòmanse yon biznis tou, ou pa konn kòman pou kòmanse li, mwen ka ede ou nan tout dokiman ke w ap bezwen pou ou vin gen yon biznis legal. E si tou ta vle pa gen biznis nan taks lan, mwen ka ede ou fè sa tou. So, mwen ka ede ou nan tout domèn de finansyal ou. So, ankò, nimewo an se 305 910 77 67. M ap tann ou, kay Sisi li ye, men se kay Eden Dream Services. Alright? Ok, my love. Thank you for watching. Have a blessed one. Sexy koulè kayimit depi m la. Fanm sa se leta mande m la. M pa kè si maten mi dispari. Way sa fè si nou zanmi mwen ap gade men gade. Sa banm jan pase wèl bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vit 2 bal. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Gade vle pou tout moun la chante nèt. Gade, gade, nou pati, nou pati. Kisa m pa tande. Gen kote. Wi manmzèl. Gade bagay. Bagay. Gade. Yo fè m konnen nan tout fanm nwa yo se ayisyèn ki pi konn fè bagay èske se vre? Èske se medam ayisyèn yo ki pi dous tout bon? Enben tande, enben tande, tande. Fè bagay nòmal. Cheri doudoun pral fè bagay. Fè bagay nòmal. Woy aswè a cheri n pral fè bagay. Fè bagay nòmal. Woy cheri doudou ann fè bagay. Fè bagay nòmal. Gade gon pakèt moun ki pou jwe aprè m la m kwè lè pa m nan rive pou m ale. So sa e te Kenny, m renmen nou anpil, so anvan m ale m ap di konsa, se tande m tande ap bati kay pou ou, kisa? Sa e te Kenny, mèsi bokou. Hello, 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 everybody, and we are back. This is Sisi from Sisi Li Ye Chérie. Listen, ou wè kiyès ki bò kote m nan la? He's tall. On lòt, on lòt wo, on lòt cute. Ou konprann mwen? Men n ap jere l kanmenm. So, Kenny, ou sot lage l, ou sot depoze l sou stage la, ou sot ba nou bèl mizik, bèl mizik. So, how do you feel about being here with us celebrating Haitian Flag Day? Men se toujou yon plezi. Avan nou kontinye, n ap salye tout moun, n ap salye tout moun k ap swiv emisyon sa a. So, se toujou yon plezi paske nou se Ayisyen. Bon, sa m di w la, malgre tout bagay k ap pase nan peyi nou, nou toujou fyè, nou toujou fyè ke se nou se Ayisyen paske nou menm m ka di nou se youn nan pèp ki pase plis mizè men nou toujou rete. Nou se wozo, menm lè ou wè nou pliye, nou p ap kase. So, se yon fyète. So, rèd rèd. Ok, so m konnen ke ou se yon family man. Ou gen madanm, ou gen pitit, gen yon bagay, e m konnen ou jèn toujou. So, kesyon m pou ou, kòman ou jere tout bagay yo? Kòman ou jere being a husband, yon papa avèk yon mizisyen? La semèn, la semèn m se yon family man, men depi weekend nan rive, Kenny Haiti nan lari a, so se konsa n fè l. So nou toujou make sure, nou toujou make sure ke nou jere fanmi an pandan semèn nan, men lè weekend nan fò m al fè travay la. Lakay mwen, siyati m se Stenvil. Lakay mwen m se Kenny Stenvil, nan lari m se Kenny Haiti, so you already know. Ok, so m konnen ke ou toujou gen bèl mizik ke w ap ba nou. One of my favorite, se avèk Fatima, one of my, listen, my favorite, me and my fiance, our favorite song. Men ki lòt mizik ke ou konnen ke w ap sòti avè l, ki pwojè ke ou gen k ap sòti? Bon, nou gen album ke n ap travay nan moman an, e nou gen singles ke nou sipoze lage nan lòt mwa k ap vini yo. So, n ap travay paske se sa nou fè full time. Mizik se sa m fè full time. So I have to keep producing, I have to keep making music. So, mizik ap vini, so pasyante, Kenny ap vini. Ou gen lòt moun ke w ap travay nan pwojè sa yo, lòt stars, ki lòt mizisyen ke ou gen pwojè ke w ap combine together pou fè pwojè sa? Ah, nou gen anpil moun, nou gen anpil moun. Nou gen yon ekip ke kòmsi ke nou met sou pye pou travay sou tout album ke atis sa yo ap soti. Ou konprann sa m di w lan? So, n ap mete touch nou ansanm, sorry, n ap mete touch nou ansanm pou nou bay sa ou wè Baky bay deja, sa ou wè Tchombo Boy bay deja, sa Kenny pral bay, sa Charlin Bato pral bay, sa Steeve pral bay avèk yon pakèt lòt atis. Paske nou ankadre anpil jèn atis. So, tèt ansanm, se tèt ansanm, se tèt ansanm, se tèt ansanm ke nou mete, se inyon ke nou fè pou nou bay tout sa ou wè k ap, tout bèl mizik ou wè k ap soti yo la. That's nice. Paske mwen menm, vrèman, mwen renmen, renmen mizik ou yo anpil, anpil, anpil. Well, enjoy the rest show an, e m pa konnen si ke w ap lage yon lòt bagay ankò, w ap jwe pita, w ap jwe aswè a yon lòt kote? Non, m gentan jwe nan 2 jou, m jwe 5 fwa. So, m oblije antre, m ap monte lakay mwen aswè a. M ta sipoze jwe pou Joe ak Siani aswè a, but m kwè pwogram nan cancel. So, aprè madan Gougou sa, lakay. Bon, matter of fact, I might leave now because m konnen talè konsa la pral gen anpil blokis. So, yeah, so I'm gonna leave now. Well, thank you pou interview an. Sisi li ye cheri, and you already know, kaboom! Wow! Thank you, my love. Ou fèk tande li. Sa se Kenny ki t ap ba nou detay ke jan ke li separe mizik avèk fanmi. Detay sa yo, se li menm ki sot ba ou yo. Rete branche avèk plis interview coming soon. Welcome to Sisi Li Ye Cheri! Yes! Ou tande nou la, se Sisi Li Ye Cheri. Until the next interview. Yeah, man. Cheri, pa gade piti, mwen konnen sa ka piti. Lanmou mande sakrifis. Pi fò! Chante! Sa fè lontan nou marye, men sa bebe pa remake. Kòm ou valè m nan limite, m ap lage sa nan men Bondye. Salut chérie, salut sè. Please listen carefully. Tune. Yeah! Epi, hey! chante, ede m chante. Si w pa ka manman, m ap kite w pou sa. Si w pa ka manman, m ap jije w pou sa. Si w pa ka manman, n ap priye sou sa. Si w pa ka manman, deja, yo! Baby, listen, mete fanm sou ou. Tande sa m di w, fè vi w nan kay la, si w pa tande manmi l pa fasil. Lè fèt dèmen lakay vwazin nan, no repetisyon se pa t fèt manman. Pa vle w panse gen plis benediksyon. Ou pa nan plas, ou pa nan pozisyon. Fò nou chache fanmi, pwoblèm yo avan solisyon. Se bon pou lavi e pa wè sa k ap fè m ale. Ala si pa fè m bliye, se manm je fè jou m maye. Dezi yès, nan vye moman. Lè sa pa bon, lè kè kontan. Nan legliz la m te di yès, lè sa pa bag la m te di yès. Jiska lanmò m te di yès, baba, baba. Rele anmwe! Poukwa se mwen? Wi se mwen. Jezi, Mari, Jozèf. Mezanmi men moun yo. Woy! Oh, oh, oh! Sa ki la, sa ki la? Gad jan Bondye beni. Oh, oh, oh. Li vèse w nan lavi. Gad jan Bondye beni. Hello, hello, hello everybody, and nou retounen, nou retounen avèk Flav, cheri. Kote chest la, Flav? E m sere l, m sere l. Ki mirak? Non, m sere l, m pa ka lage l twòp konsa, lè m lage l twòp, m ale moun yo fache. M dakò, m dakò. Ou sot fè yon si bèl show talè a sou stage lan. Mizik ou always ekstwòdinè, especially, you know, one of my favorite, you know, timoun madanm ki ka fè pitit la, you know, te gen ti pwoblèm, ou ret avè l, ou jere bagay la, m renmen sa. Sa montre anpil nan ou. So, kisa ke nou ka ekspekte nan men ou, paske m konnen ke ou toujou gen bèl pwojè ke w ap travay sou yo. Bon, Sisi, m ap di w tou dabò, tout moun ki branche One Love, m apresye nou anpil. E toujou rete dèyè show sa, rete dèyè bèl ekip sa, se yon plezi. Bon, brèf, nou gen bagay, we have so much coming up, man, e n ap travay. E m panse la, lesansyèl se ke yo, se always give the people what they looking for. Sa yo bezwen an, ba fanatik nou yo plezi, ba yo bèl mizik pou yo enjoy, because lavi an tèlman difisil nan moman la. So yo, the more ke nou ka bay moun yo, the better it is. Well, m konnen ke ou toujou fè inite avèk yon pakèt lòt atis. Ki lòt atis ke ou ta renmen fè yon pwojè avèk, yon moun ke ou poko travay avèk? Ki lòt atis ke ou ta renmen fè yon bèl pwojè? Yo, m tèlman gen moun m ta renmen fè pwojè avèk yo, se yo, se enkwayab mwen menm. Yo, depi lontan, wè, nan rap kreyòl, m fè ak PJ, Baky, Jay, yo gen plizyè moun ke m travay avèk yo. Yo, men gen anpil m te travay, men se m pa vle site non, aprè sa gen jalouzi, oh Flav, wa ou pa t di non, ok, nou tout nèt, nou tout. Ou mèt lage fado a sou mwen. Wi, e li menm, m blame li, blame li. Bon, yo, gen anpil moun ke m ta renmen travay avèk yo, men, e m pa ka tann, e gen pwojè k ap soti, nou pral jwenn anpil nan moun sa yo sou pwojè sa tou, yo, ke m pa ka tann, I'm very excited. That's great to hear. So, kounya la, èske ou genyen lòt kote ou pral jwe aswè a, pli ta nan wikenn, ou konnen wikenn nan prèske fini. Èske ou gen lòt kote ke nan semèn nan oubyen nan mwa yo ke nou pral Fò m di w, se yon crazy weekend li te ye, depi jedi n ap jwe, jedi nou jwe, vandredi nou jwe 2 fwa, yè nou te nan Konpa Festival, nou te gen bal, jodi a nou nan FIU, yo crazy, crazy weekend, but yo, it's a blessing, nan yon weekend konsa kòmsi yo, moun yo soti pou yo vin gade w, vin asiste w, so se toujou yon plezi. Next weekend, m kwè gen yon gabèl Harmonik nan Truth Lounge, m kwè se Labor Day weekend, is it Labor Day? One of them, ok. 28, exactly, next weekend, so n ap jwe. Aprè sa nou pral Sen Maten, nou pral Matinik, nou pral Gwadloup, nou pral Bahamas, e Paris, Canada, yo, New York, yo, it's all over the place, man. Now, m wè w santi bon, ou gon odè, on nice odè k ap fè. I know you have a line. Ban m di w, m santi bon, m te benyen jodi an. I showered today. Bon bagay. After 3 weeks. Bon, oh! Oh! Ebyen, si se sa, pafen an byen travay, sop la, nenpòt sa w genyen an, li byen Se konviksyon li ye, cheri, se konviksyon. Konviksyon, cheri, konviksyon. So, kisa nou ka ekspekte avèk konviksyon? E kote moun yo ka jwenn konviksyon? Yo, yo ka moute sou convictionbrand.com, convictionbrand.com. Nou ka achte, n ap jwenn pafen, n ap jwenn swimsuit, n ap jwenn mont, n ap jwenn everything, man. Yo, m apresye nou dabò pou sipò nou, moun ki toujou sipòte m yo. Yo, keep going to my website and support me. I love you guys. Oh, thank you so much for the interview. So, m pa konnen si ke w gon kesyon pou mwen? Si, si, m gon grenn kesyon pou ou. Ou marye? M fiyanse. M t ap di w vin nan Doctor Love, men m p ap kapab ankò, sorry. Yo pran m deja, yo sezi m deja. Guess what? Hey, you a lucky man, my guy. You a lucky man. Ebyen, thank you for coming and doing this interview with me. Sisi li ye cheri. Gade, li p ap janm de, li p ap janm twa. Se Sisi li ye cheri. Yeah! Yeah? All right, thank you, my love. Thank you. Not a problem. Thank you. Amazing, by the way. Thank you so much. Thank you. Thank you, my love. Ebyen, ou fèk tande li, se Mèt Gabèl la li menm. Li di nou kote pou n al shopping, ki mizik k ap vini, moun ke li ta vle travay avèk yo. Ebyen, rete branche pou plis interview. All right, guys, see you later. Nou konn mizik sa? Chante avè m. Kò la, chante konsa. On y va. Chante pi fò. Nou pral fè jele pou tèt nou. Pral wè si nou konn leson an. Chante! M ap tounen cheri. Fè m tounen nou di baba, let me hear you say baba, let me hear you say baba, eh. Baba, let me hear you say baba. What you? Baba. Epi, epi, koupe sa. Koupe, piti. E pa koupe nou panse a nou. Epi, epi, Tina chérie. Let's go. Hey, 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 hey. Ooh, yeah. Hey, hey. Kite konpa mache. Men djaz tonnè. Menm yon fwa. 2 segonn. Hello, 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 everybody, and welcome to Sisi Li Ye Cheri. Listen, ou wè kiyès ki kote m nan la? Èske ou wè kiyès ki bò kote m nan la? La reine, the empress, mèt djaz la, mèt HMI la. Oh, tankou w pa konnen. Listen, baby, m sot wè w sot kraze stage la kòm toujou. Kòm toujou, paske li pa al pyès kote, pa vre? Avan tou, m ap di bonswa ak tout Super Branche, espesyalman tout ekip sa, tout bèl ekip sa k ap resevwa m la. Kòm dabitid, nou toujou bay tèt nou objektif. Chak pwogram nou jwe, fòk nou pi byen pase ke sa nou te jwe deja. So, m kontan paske fanatik yo kontan e mwen menm tou m satisfè de jan band ki ansanm avè m nan delivre. M ap di moun yo ke mwen fè tout efò a pou yo paske m renmen yo, paske jodi a m pa ta sipoze la, paske mwen malad. Depi maten m gen lafyèv, m gen yon grip, ou ka remake ke vwa m bouche. Men afòs ke m tèlman renmen sa m ap fè a, e m tèlman renmen fanatik mwen, m di Bedjine, fò w leve kanpe, fò w al fè djòb la, fò w al wè fanatik yo paske y ap tann ou. Oh, thank you so much, my love. Men kisa ke nou ka ekspekte nan men ou k ap vini, next project? Nou gen anpil pwojè nan wout. Nou gen pwojè Bedjine Kadilak, ki se duo ke fanatik yo renmen anpil lan. M gen pwojè pou kont mwen. E nou gen sipriz tou ke n ap pote pou fanatik yo. Sèl sa m ap di, rete branche. Lè n ap vini, nou p ap vin piti menm, menm, menm kòm dabitid. Awesome. Ebyen nou p ap kenbe Bedjine twòp, paske li gotta go, my love. Ou konn kiyès ki la? Bedjine. Se pa vre. Ou konn kiyès ki la? Cecilie chérie. Feel better, my love. Ou sot tande li, Bedjine. Ou wè li pa santi l byen, men li vin fè show a. Se sa ke ou rele on atis, cheri. Ebyen, pa gen yon lòt bon jan non pou nou fèmen show a. Pa gen yon lòt jan pou nou fèmen li. Ou tande plis mizik ap jwe dèyè nou an la. Men, we have to go. We have to go. But kòm toujou, ekspekte nou next show, next week, avèk Cecilie chérie. Ankò, mèsi pou tout moun ki t ap gade, ki t ap swiv. Mèsi pou tout moun ki t ap tann nou pou nou retounen. Nou retounen, retounen pou tout sa ki t ap. Ou deja konn kisa l ye, cheri. But thank you everybody for watching. So stay tuned for our next show coming up next week avèk Cecilie chérie. Bye everybody. Ou tande nou la, se Cecilie chérie. Cecilie chérie. Until the next interview. Bye.